ou te fè referans talè an avèk kesyon sitwayen nou yo, resòtisan nou yo y ap voye sòti an Repiblik Dominikèn. Dayè, gon kantite fanm ansent ki yo menm yo refoule pa bò isit ba nou. Men n ap pral pale avèk youn nan komite dwa moun Belladère, ki se madam Marie Yolène Vertus, piske nou aprann ta genyen youn nan fanm yo ke yo ta vyole ou tante, ou tentative de viol, nou pa konnen, men n ap pral konfime sa avèk madam Marie Yolène Vertus, ki vwa l pa fin twò bon, men ki kanmenm aksepte pale avèk nou maten an. Madam Vertus, bonjou. Bonjou Radio Caraïbes, bonjou tout popilasyon k ap tande nou maten an. Wi, donk ou se responsab komite dwa moun Beladè, se sa? Wi, efektivman Guerrier, se sa. Wi, e donk eksplike nou kòman sa ye, piske nou genyen enfòmasyon de GARR ki anonse gen yon kantite moun ke yo voye tounen, pami yo genyen fanm ansent, yo pale de 28 fanm ansent ki genyen, antouka ki gen plizyè mwa ansent ke yo voye retounen yè nan Beladè, se 45 fanm o total, men gen 28 ladan yo ki ansent e genyen 25 fanm yo te deja voye retounen vandredi. Dekri nou sitiyasyon an, kouman sa fèt? Wi, Guerrier, vrèman, sitiyasyon an vrèman konplike fas a sa k ap pase an Repiblik Dominikèn. Yo rantre nan lopital yo, yo ranmase tout fanm ansent yo, yo pou yo voye yo vini. Nan moman depòtasyon an, gen yon dam ki ansent, ki gen 7 mwa, pandan ke y ap fouye, y ap manyen tout kote nan kò l. Pandansetan, yo antre anba tete fi a, yo manyen tete fi an, epi finalman y ale nan bouboun li, yo desann kilòt li, epi gen yon ajan imigrasyon ki fè agresyon seksyèl sou fi a, foure 2 dwèt li anndan bouboun fi a, pandan ke l ap pral depòte l la. Ou di fi sa a, li gen konbyen mwa ansent? Li gen 7 mwa ansent. 7 mwa ansent. Sa pase ki jou egzakteman, ki dat? Sa pase 10 novanm. Ok. 10 novanm, vwa mwen ti jan pa bon. E tout fanm ansent yo, yo te nan GARR. Paske se nou ki resevwa yo. Se GARR OIM ki resevwa yo. E pou yo kapab dòmi, epi nan demen pou yo kapab, si gen mwayen transpò yo ba yo, pou yo kapab rive jwenn fanmi yo. E fanm sa yo, kiyès yo ye? Èske se de moun ki te genyen viza sou paspò yo, ki deside al akouche, oudimwens se de moun ki t ap viv deja an Repiblik Dominikèn, men ki pa gen papye yo voye retounen? Se de moun ki ap viv an Repiblik Dominikèn, ki gen anpil, anpil ane ap viv an Repiblik Dominikèn. Men fwa sa a, otorite dominikèn yo pa deside kite fanm ayisyèn, ke fanm nan gen viza avèk paspò, ke li gen yon papye yo te ba yo an Repiblik Dominikèn, yon ti kat, yo pa deside pou yo kite yo akouche an Repiblik Dominikèn. Ok. Sa vle di, se yon sitiyasyon ki vrèman konplike, Guerrier. Se chak jou y ap depòte moun yo pa bann e pa pakèt e nan move kondisyon. Yè aprèmidi, yo te arive avèk yon kantite rapatriye. Gen yon fanm ki gen yon bebe ki fè sezaryèn pandan ke fanm nan lopital la, bebe a nan kouvez. Yo depòte fanm nan epi yo kite bebe a. Yo kite bebe a. Kite bebe a Sendomeng. Donk, otorite ayisyèn yo te pran responsabilite yo yè. Yo te mande otorite dominikèn yo fòk yo retounen avèk fanm sa pou l kapab al rekipere bebe a. E ki sa k fèt? Vrèman, ekip lan te mete tèt yo ansanm, sa te rive posib. Yo te retounen avèk fanm nan. Yo retounen avèk li, èske li toujou sou teritwa vwazen oubyen yo retounen l an Ayiti? avèk li pou l kapab al jwenn pitit li, pou l al pran pitit li an lopital la, pou l al jwenn li, paske pitit lan li nan kouve l. Pandansetan yo depòte manman. Sa vle di se yon pitit ki ta pral pèdi. Ok. Ok. Donk sa vle di yo aksepte l rete avèk timoun nan lopital la? Wi. Yo aksepte retounen avè l, yo rive sou fwontyè a. Yo aksepte, OIM mande fòk yo retounen avèk fanm nan. OIM, ONM, yo mete tèt yo ansanm, yo fè yon feso yè. Sa se te yon bèl travay. Nou di bravo pou ONM, OIM ki te ansanm, ki t ap travay yè, e rezo Janus ki te sou fwontyè la. Donk, yo te aksepte retounen avèk fanm ki fè sezaryèn nan pou l al jwenn pitit li. Operasyon sa a, ki se al chèche fanm ki ap pral prèske akouche nan lopital yo pou voye yo tounen an Ayiti, n ap pale de fanm ayisyèn, èske li fèt sou tout teritwa dominiken oubyen gon kote, gon pwovens espesyalman sa fèt? Non, sou tout teritwa dominiken, sou tout teritwa. Yo pa aksepte pou fanm ansent fè pitit sou teritwa dominiken nan. E osi, yo pa t aksepte fanm ansent antre la sou fwontyè Bèladè yè Pinyas lan. Imedyatman, fanm ansent la rive nan baryè a, yo fè l retounen lakay li. Li te mèt yon fanm ki ta pral achte machandiz, yo fè l retounen. Donk, moun sa yo, fanm ansent sa yo, se nan lopital leta, nan lopital piblik ke yo te ye? Wi, se lopital piblik, y al konsilte, y al pran swen. Mwen chèche non lopital la, m ap bay non lopital la demen lendi maten. Non men èske desizyon sa a li valab tou pou pa egzanp yon moun ki ta gen mwayen e ki di ke l deside al akouche an Repiblik Dominikèn? Desizyon sa a valab pou tout fanm ansent. Tout fanm ansent? Tout fanm ansent. Ah bon? Tout fanm ansent ki se ayisyèn. Depi kilè sa kòmanse, kesyon al pran fanm ansent ki nan lopital, voye yo tounen? Li vin kòmanse pandan ke fenomèn ensekirite a dewoule an Ayiti. Paske pa t gen, sa pa t konn fèt. Fanm yo te toujou kite Ayiti pou y al akouche an Repiblik Dominikèn. Moman fenomèn ensekirite a, moman Jovenel vin mouri an, epi sa vin kòmanse fèt. E kisa ki fèt, ki akonpayman ki bay a fanm sa yo lè yo rive sou fwontyè lan, daprè konsta ou? Akonpayman ke OIM, ONM ka ba yo, se ba yo yon plas cho, imedyatman yo rive sou fwontyè la, epi oryante yo biwo GARR la. OIM, si yo gen mwayen nan men yo, yo ba yo mwayen transpò pou y al lakay yo, GARR osi. Eben, dakò. E kisa, kòman ou panse ke, kisa ki ta dwe fèt selon ou pou evite, paske ou di toutalè an, y ap depòte moun yo, men nan move kondisyon? Bon, sa dwe fèt. M ta mande pou mwen gen leta, mwen menm m pa, se leta ayisyen ki ta sipoze pran responsabilite l chita avèk otorite dominikèn yo pou yo gade ki solisyon y ap pote avèk fenomèn sa. Men nou pa gen leta, nou pa gen pèsonn, tout moun lage sou kont tèt yo. Donk nou pa konn a kiyès pou nou adrese, sof ke Radyo Karayib ki ka ede popilasyon an fè ti pale avèk moun yo, kòman lè pou y ale an Repiblik Dominikèn, ki mwayen pou yo itilize sa, Radyo Karayib, papa pèp, papa pèp la. Madam, gen yon fokis la sou fanm yo, men nou wè nan moun y ap depòte yo gen anpil timoun. Dènyèman nou aprann ajan imigrasyon yo rantre anndan yon klèb pou t al pran moun. Èske operasyon sa yo y ap fèt nan yon zòn espesifik oubyen yo rive nenpòt kote sou teritwa la? Nenpòt kote, PRA, nenpòt kote. Nenpòt kote moun ap viv la an Repiblik Dominikèn, li pa epanye de sa k ap pase an. Men se sèl ka sa ou kapab sinyale dam sa yo tante vyole, e èske ajan imigrasyon yo, yo bat moun tou lè y al chèche yo, yo, ki fòm de tretman? Wi, vrèman, yo bat moun yo, yo maltrete moun yo lè y al chèche yo. Paske yè a vrèman m t ap bliye di sa, yo vini avèk yon mesye tou. ki gen 2 ponyèt li kase. Se nan moman depòtasyon an ponyèt mesye a kase, 2 bra dwat, 2 bra kwa e kase. Nan moman depòtasyon an, paske mesye a t ap kouri epi yo kouri dèyè l, lè l rive l tonbe yon kote, epi yo menm yo fonse pran l pou yo rale l, epi ponyèt mesye a kase, yo retounen avè l tou. Leta ayisyen ki sou fwontyè egzije otorite dominikèn yo fòk yo retounen avè l, paske yo gen lis non moun yo nan men yo, fòk ONM siyen lis lan. ONM te deside yè l p ap siyen l. Li pa t ap siyen lis la. Fòk yo retounen avèk fanm ki fè sezaryèn nan, pou l al jwenn pitit li e anplis mesye ki gen 2 ponyèt li kase. E yo retounen avèk tou 2 moun sa yo? Tou 2 moun sa yo retounen. Dakò. Yo pa t resevwa l nan men yo. Kounye a la gen youn nan ga pye l men wotè pye dwat li, pye goch li anfle nan depòtasyon an, nan moman depòtasyon an. Y ap kale yo, y ap maltrete yo, ba yo kou, sakaje yo, kenbe yo nan kòlèt, souke moun yo, fè moun yo pase anpil mizè, vyole dwa moun yo. Dwa Ayisyen pa respekte an Repiblik Dominikèn. Sitou pou sa k ap pase an Ayiti la. Vwala. Mèsi anpil madam Marie Yolène Vertus. N ap raple ou fè pati de komite dwa moun nan Belladère. Mèsi anpil. Mwen pou di nou mèsi mesye Guerrier, Dyesel, ap kenbe kontak ansanm avèk nou kèlkeswa sa k pase, m ap mete nou okouran. Mèsi anpil, bòn jounen. Dakò, mèsi anpil madam. Vwala sitiyasyon ki trè kritik pou konpatriyòt nou yo an Repiblik Dominikèn kote apa de madam sa genyen anpil moun ki kontinye ap rele nou pou atire atansyon nou sou britalite ajan imigrasyon dominiken yo ki kontinye ak mouvman depòtasyon an ki ap rapousuiv wi men genyen deja gwoup k ap apiye rapatriye ak refijye yo GARR ki di l estomake kont desizyon imigrasyon dominiken.